konnen m pa jwe a machandiz mwen, man. Yo! M ap pale avè w, wi, man. Wi, m ap tande w. Ou konnen m pa jwe a machandiz mwen, man. W al ba nèg yo pran machandiz la? Se pa fòt mwen, Joe. Se pa fòt mwen, nèg yo rale zam sou mwen, men. Se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen, m bay. Sa w fè? M bay li, Joe. Zam nèg yo rale sou mwen, men. M bay li, Joe. Brother, e 7 an, 2 7 an, ou tande, men, pou m te gade si w gen sekrè. Ou wè si w pa t gen sekrè, brother. M p ap ba w manti, men. M t ap fout ou yon kout kòs fizi a nan tèt ou konsa. Vakabon. M te pase tès la. Ok. Yo, tande pou wè, men. Ou a tounen kote m. Ok? Ou pase tès sa, brother. Ok? Anben, ok, men. Misye ka travay. He can do it. Ok. Pandan w t ap mande pou Glendy, men li. Oh. Ki fè moun chita la pa janm vini. Frè m, kòman w ye? Byen? M byen a Jezi. Mwen menm tou wi. Ou mache ak tout non wi. E vre? M genlè renmen non an. Oh wi, se pa sèl non m renmen non. E moun non ye a m renmen pou frè m nan, ou konprann? Kounye a m sot ap mande ti frè m nan pou ou, m di m pa wè w menm. Si ba w pwoblèm fè m konnen. Oh m ap di w sa. L ap ban m pwoblèm la tou vre wi. Cheve yo, lè fini pantalon l anba dèyè l. M toujou pale li pa vle. Gade, ou mèt bay yon ti tan, tout bagay yo ap chanje. Mesye se konsa w te pran m. Oh dat m ap di l sa li pa janm vle dakò non. Non, li gen pou li dakò. Ou konn bagay yo se step by step. Yon lè l ap vin chanje. Bon, gade mwen m ap fè yon ti soti la. M ap kite nou de ti pijon. Cheri, frè m nan pati ann al nan chanm nan non. On ti chita tande. Oh Jezi, retire lide fònikasyon sa nan tèt Sidye pou mwen papa. M wè gon satan k vle vin tante l O non de Jezi m konnen wap retire. Ah pou sa tou cheri. Wi. E ba w ti pen m. Ah m ou pa Ou pa renmen Jezi map ba w la? Cheri konbyen tan map pran Jezi sa menm? Pou konbyen tan? Pou toutan, pou lavi etènèl. Shit. M kòmanse fatige a bagay sa yo menm. Oh Jezi ou fatige avèl la. Li menm ki fè w dòmi, li fè w leve. Ann ale, m ap mennen w ale menm. Ann ale, let's go. Kòm m wè w fache, m ap kite w. Alon koze mesye. Pitit, pou devwa nou genyen jodi an, ou pa menm vin lekòl lan menm. M regrèt sa pou ou. Si w pa vin lakay lan pou w vin pran yo, m p ap ka pote yo pou ou non. M konnen ou menm ou renmen sòti, si w sòti ou pa vin pran devwa yo, se ou menm ki konnen. Mwen fò m fè devwa yo wi mwen menm nan. M pa vle redouble klas lan ankò. Fò m pase. Ebyen oke, n a pale. W a vin pran devwa yo pita lakay lan. Mwen menm avèw gen twòp ane nap chita ansanm kòt a kòt. Fason youn bay lòt afeksyon pèsòn pa ka di love sa twòp. Yeah. Kaye w se kaye m, kreyon m se kreyon. Ou fin gade m nan voye bèl ti mesaj nan akòdeyon. Nou medite ansanm, nou etidye ansanm. E n gen pou n tann men. Oh cheri a la. Baby, a la cheri. Mwa. Kòman w ye baby? Good, how are you? Anm di w, anvan w pale avè m la, degaje w, Ban m yon bagay pou m bwè, man. Mwen isi, yon kouvwazon, yon bagay, ban m yon bagay. I got you, baby. Wou stress, you okay? You sure? Hold up. Ou toujou genyen pare mwen? Of course. Kòman w ye? I'm good. Sa w fè nan telefòn nan la? Ah, I was handling some business. Ban m di w, m di w pa jwe, pa yo, pa jwe bagay sa yo nan telefòn. Ok, non serye wi. Non serye. Pa jwe bagay sa yo nan telefòn. Ou wè telefòn isi? Gade, ou pa, menm si w efase, trust me, toujou gon bagay ki ret dèyè. Baby, you don't trust me? No, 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 I'm just saying. Like. Okay, trust me. Alright. Yeah. By the way, what happened to your friend Gerald? I haven't seen him. Oh, Gerald? Yeah. M voye Gerald ale pou bagay enpòtan. Ok. Misye ta sipoze, jodi a ki jou? Misye ta sipoze vini jodi a. That's what I'm saying. I'm like, where is he? Non, Gerald la se nèg fè konfyans. Ou renmen Gerald. We'll see. Ou tcheke tout bagay ou menm? Hell yeah. Ansanm. E n gen pou n tann lè egzamen rive pou n revize ansanm. Menm lè je n sou tablo men w nan men m anba ban. Manmi, m sot lekòl wi, pa gen manje, kòman w ye? Gen manje nan frijidè Angela, vin pran manje w manje. M gen anpil devwa manmi, m pral nan chanm mwen, m pral Ou pa janm pa grangou, ou pa janm pa gen devwa, vin pran manje w manje anvan. M bezwen w tou. Ok pou m pale manmi, avè w. devwa yo anpil. Oh, finally somebody's here. Girl, is. What's up, what's up, boss? What up, man? Sa gen? Ah, monchè, m pa vin a tout bagay yo non. Kòman? Imajine w voye m la. Yo, ou voye m chache 20, misye, apre yon bann pale anpil, misye ban m 10, man. Are you fucking kidding me? Misye di l pale avè w. Kòman misye ba w 10 la? Se sa misye di l pale avè w. E 10 l ap voye ba ou. Anpil pale anpil. Angela m bezwen pou m pale avè w pitit fi m. Men kisa manmi? Enben se pitit mwen tann mwen pou m pale avè w. Ok. Mwen menm, m te fè w bonè. Men lè m nan lè m te fè w la, ou konnen granmoun Ayiti, yo pa veye timoun jan yo veye timoun. E 10 l ap voye ba ou. Anpil pale anpil. Sa t konn konsa non man. Misye son piti man. Yo misye te loyo man, m pa konnen sak genyen man. Joe, sa fè lontan man, yon bann nèg. Nèg yo pa konn kòman pou yo di l, men ou toujou kenbe nèg sa yo anba w. Ban m di w, m ap rele misye. M ap rele misye, m ap pale avè l, epi. Poukisa w al chache yon lòt nèg? E kwè m di w m ka fè, m ka fè djòb la pou kont mwen. Pa kache m anyen. Tout sa w gen pou di, se mwen k manman w, se mwen pou vin di l. Wi, se ou menm m ap di yo, manmi. Lè w lan mennaj, piga w rele zanmi pou di zanmi w lan mennaj. Se mwen k manman w, se mwen pou w jwenn pou vin di m, se mwen k konn sa k ap bon pou ou. Lè m fini, m pale w davans. Depi lè papa w te la, papa w te konn di sa, nou pa bezwen rasta, nou pa bezwen pantalon sou bounda. Ou di m sa chak jou manmi, nou pale de sa chak jou. Enben ki desizyon, kisa w ap fè? Sa m di w, ou di m wi m pale de sa, men w pa di m kisa w ap di, kisa w ap fè, ki, ban m egzanp lan sa m di w yo. Desizyon manmi se pou m al lekòl, menm jodi an m avè w, ou fè m bonè. Fokis nan lekòl ou. Se fokis nan lekòl mwen fini, m gon bon travay pou m ka ede w. Enben oke. M fè w pwomès. Tout sa m di w ou tande yo? Wi m tande yo manmi. Ou kwè sa w di yo ou pran w, ou mete yo nan tèt ou tande sa m di w? Wi m tande, m tande sa w di yo. Chonje w pa gen papa se mwen k papa w se mwen k manman w. Lè m di w agoch, agoch. Lè m di w adwat, adwat. Oke? Oke manmi, pa gen pwoblèm. M pa ta renmen anyen rive w. Anyen p ap rive m manmi. Bon kisa k ka rive w? Ou konnen se lekòl m ap fè. Mwen menm, nan yon vye travay m ap fè isi, yon vye travay sal, mwen pa ta renmen pou pitit mwen ap fè l. M pa pale anpil ak bouch mwen, se sa k bouch mwen. Ou konn sa. Ban m di w, an nou pa, an nou pa, an nou pa, m ap rele misye m ap pale avè l. Babe. Ou konprann? Why you so soft on this nigga? No, I know this nigga man. E zanmi m li ye, nou konnen lontan, nou te nan menm lekòl. So, misye gon pwoblèm, men m pa konnen man. Ou konprann? 10,000 fucking dollars. Ok, by the way, ban m di w, rele, yo, m pran yon nouvo piti wi man. Misye rele Amani man. Non, ou pran lòt kokorat menm jan a misye. Non man, ah. M pa konn kiyès k ap prefere w a moun sa yo non. Jere, ban m di w yon pawòl, man. Ou wè game sa, man. Ou wè mwen menm, m pa ka engra, man. Ou wè tonton m? Anvan misye t al nan prizon. Pase m mete w lekòl, tout sa w vle m ap fè l pou ou. Men fò w tande m. Si m pa tande w manmi kiyès m pral tande zanmi deyò an? Exactly, exactly. Si w pa tande m, pa gen moun ou ka tande. Se mwen menm ki pou, ki konn sa k bon pou ou, ki konn sa k pa bon pou ou. Aprè Bondye se ou menm, m pa gon lòt ankò. Exactly. M pa t tèlman grangou pou m te manje lekòl la. A plen manje nan frijidè, ou pa janm enterese manje lè w, men se kòm m bezwen w pou m pale yon bagay avè w, se lè w ap di m ou grangou, grangou. Lè m fini manmi m ap manje, koz devwa yo anpil, m gen nenpòt 5 paj kaye devwa pou m fè la, matematik, yon pakèt bagay, m grangou se vre but m ap fin fè devwa yo avan. Ebyen ok pitit mwen. Misye te make sure m aprann biznis lan menn. Misye, bagay m chonje nan tèt mwen menn. Misye ap koupe, rache devan m menn. Misye aprann mwen menn. So, ou wè kounye a jan m vin bon an, gen de moun, tande, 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 Gérard, gen nèg nan game nan, fòk ou, e ou pou fè yo menn. Demen ou pa janm konn sa k ka rive nan game nan menn. Ok? Sèl sa m ap di w, kòb ou fè yo menn, se kòb ou menn. Bon, poukisa w al chache yon lòt nèg? E kwè m di w m ka fè, m ka fè djòb la pou kont mwen. Gérald, misye se yon piti m konnen nan zòn nan ki leve nan zòn nan. Ok? Misye vin kote m li di m li pa gen anyen, se sou de kann li l ap vire menn. Kounye a sa m fè menn, m ba misye yon tès. Ok? M fè Izi ba misye yon machandiz, al pot ba yon moun nan tren an. Epi epoutan e blan ou konnen, blan yo. Epi m mare a blan yo, m di blan yo kenbe misye, ba misye presyon, di misye konsa ke kiyès pou kiyès l ap travay. Misye pa snitch? Ah monchè, sa fè m kenbe misye monchè. Yo blan yo ba misye yon kle kou, nèg yo di m yo ba misye yon kle kou. Misye di non, e atè l jwenn bagay la menn, ah monchè menn. Oblije ba misye chans li menn. By the way, cheri rele misye pou mwen menn. Fò w ka ba moun chans nan lavi menn. Non menn, e pa tout moun ki nan game nan. Tonton m papa wè k al nan prizon an. M pa t ka kite kòb yo pèdi, wè m pran kòb la. M oblije te pran kòb la menn. Èske w konprann? Misye aprann mwen game nan menn. An Manny kote w ye la? Listen, m bezwen w vini nan lokasyon kounya. Mwen avèk Joe bezwen w now. Pa fè m tann ok? Alright. Bòs la men mwen wi. Oh, vin la Manny. Kilè la? Eh, Men mwen wi bòs la. Ou te bezwen m al fè yon djòb pou ou? Non, eh, tande non, misye se Gérard. Ok. Misye ap bòs ou. Ok, ok. Gen bagay ou bezwen, e misye k ap ba ou yo. Lè ou bezwen machandiz, bagay pou al travay, misye k ap ba ou yo. Pa gen pwoblèm. Oubyen, si ou pa jwenn Gérald, Izi ap jere. Tout sa w di se sa, bòs. E, Eh, misye devan. E misye w bay fè djòb la? Yeah, misye, m ap jere misye. Tande bòs papa. E bòs la di l chwazi w. Wi, wi. Li di depi ou piti, ou sou katye a, e sa k fè l ba w djòb la. Wi, wi. Paske l fè w konfyans. Wi. Wè si w mess up. Mwen menm m ap fè tèt ou. Non, sa p ap rive non. E si m pa fè tèt ou, Izi ap fè l. Sa p ap rive. Sa p ap rive non. Brother, wè. Wè de moun sa yo, yo pa jwe. Wè kote m ka ba w chans? Se pa moun sa yo. Especially not me. Ok? So, m fè w konfyans, pa voye kaka brother. Ok. Non, non, li p ap rive bòs. E mache sou 13 pou ap rive 14. E depi w rive sou 14 la, ou menm, y ap fè tèt ou. Ok bòs. Tout sa w di se sa. Ok. Ou wè kòb sa? Ban m tout di w sa li. Ou wè jan w ye a, nou pa dakò, m pa dakò jan w ye a ankò. Met frechè sou ou. Ok bòs. Ase gen de bagay m ap voye w al fè, e anndan lekòl pou al pase, fòk ou parèt fre. Ok? Ok. E m pa ba w sa pou al fè kaka. Ok. M ba ou l pou abiye. Non, m pa met frechè, bòs. M pa met frechè. Ok? Enben, tande non. 10. Ok? Mèsi, bòs. Degèpi w non, men. Degèpi w. Ok, mèsi, bòs. Degèpi w. M a rele w lè bezwen. Ok. Ou wè, men. Ou wè piti sa a? M ap veye misye anpil. Yo, sa gen la bòs? Oh, m te depoze bagay la pou ou avanyè papa. Ou pa jwenn li. A, yon moun lakay ou k retire l, monchè, m te gentan depoze l pou ou menn. Kiyès sa? Gandhi. Oh, cheri, w ap frape lakay ou, antre non. Yo, mennaj mwen vin kote m la, m ap ba w bri apa. Apa w vin la, w pa rele m. Jodi a m vin chache w pou n al nan priyè. Ah cheri! M pa prepare pou bagay sa yo la, gad kijan m ye ak yon chemizèt sou mwen, sa m Ou ka mete yon mayo sou ou oubyen yon chemiz pou an ale, an ale, an ale. Fè vit. Ban m al pran mayo anndan chanm nan. Cheri, m pa t prè, m pa t pare cheri, m pa t pare. Man, m pa t menm pare man, kijan m pral fè al legliz sa la menm? Ok, men mayo, foure sou ou an ale. Jodi a fò al legliz. Ah cheri. Frè, fè vit, fè vit. Ou ta di m sa. Ou pa vle al legliz, m pa konn sa legliz genyen ou pa vle al legliz la. Ah. Cheri, m pa t prè pou bagay sa yo la. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Ah, monchè. Yo, bon m di w non man. Boy rèd man. Ki rèd man? Ah rèd byen man. Babe, m pral jere yon bagay, m ap tcheke w pita, ok? Ok chérie. Rèd man. Ok baby. Yeah, rèd man kanba a. Yeah man. Mesye. Brother man. Pa di m. Rele misye mwen man. Kòm sa anba man. Brother, sa gen 2 semèn m ap chonje man. M ba misye pase yon bagay mwen man. Misye pa janm di m anyen non man. Misye pa pick up non. Shit man. Sa w vle fè? Al pran misye pote ban mwen monchè man, w ap di sa m vle fè a man. Dayè kòb mwen nan men l man, sa m vle fè man. Brother, nenpòt kote w wè misye a, pran misye nan kòlèt pote ban mwen. A bon zòd wi. Yo, san pale wi brother. Ou konnen. Yo, m ap tann ou la 5 minit. Kon kaka mesye man, apa nèg yo man, fuck. Oh oh. Kon kaka mesye. Yo retire non men. A poukisa wap pouse m konsa men? Oh boss sa voye chache misye sa pa. Wap pouse m wap pouse m. M fout yon bal nan tèt ou la, ou konnen m pa jwe boss. Men kisa m pa nwi non non Pa ban mwen bal. Rèd man, rèd man, Mache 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 boss. Rèd man, sa ka fèt chita brother, chita, sa ka fèt la. Kòman w ye non man? Chita man, kòman w ye brother? Sa ka fèt man? Relax man. Sa gen? Se nèg la menn ou konnen. Banm di w, Rèd, banm di w. Ou gen 3 semèn menn m pa wè w menn. M ba w jere yon bagay mwen menn. Yo, ou wè 20 kòb, ou wè 100 000 dola, tout se kòb. Bon sa ou pa menm bezwen di anyen. Ou konnen nan moman an m pa t ap ka vin kote w non paske. Se pa premye fwa m ap travay pou ou menn. Men m te gen yon ti pwoblèm. Ou konnen afè de kidnapin nan Ayiti menn. M te gen yon matant, tonton, kouzin sè m nan yo kidnape. Ki nan sitiyasyon sa yo menn. Bòs la, tou fè bagay yo yon fwa non menn. Ou toujou ap pale anpil menn, tou fè bagay yo yon fwa non. Se pa premye fwa m ap travay pou bòs la. Jan w ap fè a e kòmsi se premye fwa m ap bay. Èske m konn gen kòb ki pase nan men m mal deja? Wè, tande, ki pwoblèm ou gen? Pwoblèm mwen gen an se ke m te gen kidnapin nan ki te fèt, fò m te kontribye pou fanmi an. Kòb la pase, ou konprann. But m gen, m gon, m gon kantite nan kòb la ki la, m pa t ap ka pote l ba ou. E ou voye kòb ba moun fanmi ou Ayiti, mwen menm m ap soufri pou kòb. Bon, m ka eseye konprann bòs la, men. Ok, wè, ban m di w yon bagay. Ou wè. Si m ap travay pou ou lontan tou, ou ka eseye konprann mwen, ou konprann sa m di w? Ou wè bò kot kòb mwen, mwen. Bòs la, e sou Facebook nèg sa yo m wè videyo ap fèt wi bòs la. Pa di m e tire ou pral tire m la bòs la. Non, men, èske ou konnen m pa jwe bò kot kòb mwen? Non, men pou di m li m kwè w. Non, m serye wi. Ou konnen m pa jwe bò kot kòb mwen. Ou wè apre de jodi a, pa jamè, pa jamè jwe avèk kòb mwen. Fèmen bouch ou la. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Ti kaka. Yo sa kap fèt, sa se Baky, map envite nou al abone ansanm avèk kont YouTube Jotime Gabel. Sou kont sa nap ka jwenn blag, feyton, yon pakèt bagay, ou ka rive a nenpòt kèl moman ou wèm nan feyton yo poun fon bagay malè. So abone epi al enjoy nou. Baky avèl, li popilè! Nèg okay!